Seri videyo sa nou wè m ap fè sou pwokrastinasyon la, se pa konsa konsa m te deside fè l. M te konn ap pwokrastine anpil a yon epòk e sa te deranje m nan nivo ke m te fè yon pakèt rechèch ak eksperyans pou m chache jere sa. Nan 2 dènye videyo m yo, m te pataje kijan fè lis objektif mwen epi planifye jounen m ede m pwokrastine mwens. M pa konn si w gentan fè remak lan, men m pa kwè nan yon sèl grenn teknik e jiskaprezan tout teknik m itilize yo, yo relye. Se trè byen ke m fè tach jounen m, ke m met tan sou chak tach e ke tach sa yo konsène objektif mwen. Men, m remake li souvan difisil pou m kenbe konsantrasyon m sou plizyè tach pandan jounen an, pe enpòt a ki pwen tach sa yo enpòtan pou mwen. Si m konsantre pandan twò lontan sou yon tach, m vin fatige mantalman e m fini pa, petèt m pa ka fè tach la byen, oswa m pa ret ase enèji pou m fè lòt tach mwen yo. Se pou m te jwenn yon solisyon a yon pwoblèm konsa ki fè m t al chache yon fason pou m fè tach mwen yo san m pa fatige sèvo m twòp. E se konsa ke nan chache chache, m te vin dekouvri yon teknik ki rele Pomodoro. Alo! Mwen se Louse André Cadet e se avèk anpil plezi m ap swete w byenvini nan Les Lundis de Louse. Si sa ta rive ke w prefere li yon atik olye w kontinye gad videyo, ale sou sit mwen an, tape lou.ht/pomodoro oubyen klike sou lyen ki nan deskripsyon videyo YouTube mwen an oubyen lyen ki nan bio Instagram mwen an. Avan tou, m dwe di ke gen plizyè teknik ki fè plizoumwen menm bagay avèk Pomodoro, men m chwazi pale de Pomodoro paske se li ki pi popilè epi se li m itilize. Ofinal, se jis gen yon aparèy pou w siveye tan, chwazi yon tach, mete yon kantite tan pou w travay sou tach la, epi pran yon poz pou yon nonb minit espesifik anvan w rekòmanse travay. Gen moun ki fè sa natirèlman, san yo pa t janm tande pale de Pomodoro, tou senpleman paske yo konprann enpòtans pou repran enèji avan yo rekòmanse fokis. Kisa Pomodoro an ye? Kijan l fonksyone? Nòmalman, ide an se fokis pandan 25 minit sou yon tach, pran 5 minit poz epi rekòmanse fokis pandan 25 minit ankò. Chak 25 minit sa yo reprezante yon Pomodoro e aprè 4 Pomodoro, ou ka pran yon poz 15 minit. Fokis, sa vle di evite tout distraksyon epi sèlman fè grenn bagay ou gen pou fè an. Objektif ki dèyè teknik sa se ogmante fokis ou le plis ke posib pandan 25 minit sa yo, yon fason pou ka fè maksimòm efò w kapab pou w avanse sou tach w ap travay la. Pomodoro ka trè efikas pou ede yon moun reyalize tach jounen l. Avèk orè, sa ki te sijè videyo lendi pase an, gen omwen 4 etap yon moun pral pase. Premyèman, chwazi yon tach. Dezyèmman, lanse yon minitè pou 25 minit kote li pral fokis sou tach la. Sa vle di, pa fè ankenn lòt bagay ke sa w gen pou fè an. Twazyèmman, pran 5 minit poz kote l pral elwanye l de sa l te fokis sou li an. Mwen, m renmen fè yon bagay ki detann mwen oubyen ki distrè lespri m de sa m t ap travay sou li an. Epi, katriyèmman, si moun nan te gentan fini avèk tach la, li ka rekòmanse etap nimewo 1 an, e si l potko fini avèk tach la, li ka sèlman repete etap nimewo 2 a. Si sa ta rive ke w fini yon tach anvan Pomodoro an fini, sa pa vle di ke w dwe pèdi fokis la. Ou ka kontinye avèk yon lòt tach, oubyen ou ka sèlman al verifye si tout bagay kòrèk nan sa w sot fè an. Li enpòtan pou yon moun toujou sonje ke ide an se kenbe fokis ou pandan kantite tan w te mete an. Gen aplikasyon ki tou kontwole Pomodoro yo pou nou. Yo sonnen pou avèti n ke tan poz avèk tan fokis fini oswa kòmanse. Mwen, m pa wè l endispansab pou m gen yon aplikasyon pou sa, paske m sèlman bezwen yon bagay ki pou kontwole tan pou mwen e ki pou sonnen pou avèti m ke kantite tan m te mete an fini. Men, si ou menm ou ta vle itilize yon aplikasyon pou sa, ou ka annik ale sou App Store oubyen Google Play Store epi ou tape Pomodoro epi chwazi aplikasyon w pi renmen an. Mwen menm m itilize minitè ki sou mont mwen an e m pa menm bezwen al telechaje yon aplikasyon pou sa. Pafwa tou m konn itilize minitè ki sou telefòn mwen oubyen sou laptop. Men, yon dezavantaj ki ka gen nan sa si yon moun pa genyen kontwòl sou tèt li, se ke telefòn avèk laptop sa ka vin yon sous distraksyon. Men bon, m panse ke avèk abitid epi yon bon ti dòz disiplin, yon moun ka rive evite distraksyon aparèy elektwonik li ka pote, menm si l ap itilize aparèy sa yo pou kontwole tan. Se sa ki pral sijè pwochen videyo a. Èske se yon sèl fason ki genyen pou itilize teknik sa? M fè anviwon 6 mwa ap itilize teknik lan alalèt. Men aprè sa, m vin reyalize ke pafwa 25 minit fokis lan pa ase pou mwen, e pa konsekan m dwe ogmante kantite tan. Sa a te tou fè m konprann ke yon moun ta dwe itilize teknik Pomodoro an nan fason pa l, selon tip moun li ye a avèk jan de travay li ap fè nan moman. Sa m vle di se ke gen moun ki ka ret fokis pandan plis tan ke yon lòt, menm jan tou gen tach ki p ap gentan fini nan 25 minit, men ki mande pou ret fokis sou yo. Se sa ki fè m kwè yon moun ta dwe ogmante oswa diminye tan jan l vle nan fason ki ap pi ede l pwodiktif la pou l adapte teknik lan a bezwen l, a pèsonalite l. Si ou santi 25 minit fokis twòp oswa pa ase pou ou, eseye chanje kantite tan an. Menm poz lan pa oblije 5 minit. Sa ka rive w twouve 5 minit twò piti pou rechaje w, menm jan gon lòt moun ki ka wè ke rejwenn fokis li aprè 10 minit poz trè difisil. Ou ka toujou itilize teknik Pomodoro an menm jan majorite moun fè l la, men detanzantan adapte l a ou menm. Yon bagay ki enpòtan pou w sonje avan w chanje kantite tan jan w vle, se ke w ta dwe gen pasyans pou abitye w avèk teknik lan lè w fèk kòmanse. Paske kòm ou fèk ap travay yon Pomodoro alafwa, sa ka rive w pa ka konsantre w pandan lontan. Li ta preferab pou fè plizyè eksperyans avèk Pomodoro bazik anvan ke w chanje kantite tan w jan w vle. Poukisa m chwazi itilize teknik sa? Lè m sou yon tach ki long, m gen tandans fatige m apre yon moman si m pa janm pran poz. M pèdi fokis apre yon kantite tan e sa ka fè m pa fini tach mwen an. E menm si m ta rive fini l, m konn tèlman fatige mantalman ke m pa ka atake m a lòt tach mwen yo. Gras ak Pomodoro, m pase de yon eta fokis a yon eta poz e sa pèmèt mwen repran ase enèji pou m kontinye travay sou tach mwen yo. Anplis, piske fokis Pomodoro an se fè yon tach pandan kantite tan m mete an, m pa nan ap fè plizyè bagay alafwa. M pa kite distraksyon vòlè atansyon m e sa pèmèt mwen fini pi rapid e pafwa menm pi byen ak sa m ap fè nan moman. Lè gen yon distraksyon m remake ki tante m nan nivo ke m anvi abandone tach m ap fè an, m gad konbyen tan m rete epi m raple tèt mwen 3 bagay. Premyèman, tan poz lan gen pou l rive. Dezyèmman, m ap ka itilize tan poz lan jan m vle nan distraksyon m nan. Epi twazyèmman, pou m ka jwi distraksyon m nan san m pa santi m koupab, fòk mwen rete fokis pandan Pomodoro m lan. Anplis de sa, m ka di ke itilize Pomodoro an genyen 4 lòt bèl avantaj ke m renmen e ke li pote pou mwen. Premyèman, pafwa, m konn pa anvi fè yon bagay, men m fòse tèt mwen fè l paske m konnen m dwe sèlman bay le meilleur de mwen pandan ti kantite tan m mete an. Si m twouve ke 25 minit twòp e m wè m pa ka fè l, mwen lanse minite a pou 5 minit sèlman. E lè konsa, swa m pran gou nan sa m ap fè a e m santi m anvi kontinye, swa m vrèman santi m pa ka kontinye, men omwen m fè yon ti pwogrè sou tach mwen an. Dezyèmman, m ka di ke gras ak Pomodoro, m gen plis chans pou mwen fè tout tach ki sou lis mwen an, paske m pa fatige mantalman, m pran poz detanzantan. Epi twazyèmman, poz mwen yo, yo itil mwen pou m bouje kò m, pou m repran kontak avèk antouraj mwen, pou m pa ret chita pandan twò lontan, pou m pa fatige zye m twòp devan ekran m nan, pou m bwè dlo. Byen antandi, m pa t ap konseye yon moun al pran yon distraksyon ki twò gwo pandan yon ti poz 5 minit, paske si w fè sa, li ka difisil pou rejwenn fokis ou aprè sa. Epi katriyèmman, m gen plis tan lib nan men m, piske mwen aji yon tach alafwa, m pa nan fè plizyè bagay an menm tan, donk m plis ka fini sa m te prevwa fè yo atan, sa ki pèmèt mwen gen plis tan lib. An konklizyon, Pomodoro an se yon teknik ki ede m pwokrastine mwens gras a fason li parèt mete tan nan yon bwat. Piske m konnen m pa bezwen fè tout jounen an sou yon tach, piske m konnen m pa bezwen ret fokis nèt ale, depi m te byen chwazi tach mwen yo, m ogmante chans mwen pou m reyalize yo. Pèsonèlman, m p ap chache pwodiktif pandan tout jounen an. M remake ke gen yon limit konsantrasyon m ka gen pandan yon jou, e lè m depase l, m fatige nan pwochen jou yo. Men m vle rete fokis pandan 5 a 6 èdtan nan jounen an, yon fason pou m ka fè tout pwogrè m kapab sou objektif mwen yo. E jiskaprezan, m remake ke Pomodoro ede m fè sa byen. Byen antandi, sa konn rive ke pafwa malgre m nan yon Pomodoro, m pwokrastine kanmenm. Men se pa grav, paske m gen enpresyon ke yon jou oubyen yon lòt, sa ap rive kanmenm pou m pwokrastine. Dayè, Gen plizyè koz ki ka kache dèyè pwokrastinasyon an, e souvan, lè m wè teknik m itilize yo pa mache, pou mwen se yon siy ke m dwe pran yon poz oubyen m dwe al chache pi fon pou m ka jwenn kisa pwoblèm nan ye. Pou m reponn a kesyon yon moun te poze m nan yon kòmantè, m pa rayi pwokrastinasyon. M sèlman vle pwokrastine mwens paske m swete avanse sou pwojè m yo. M konnen ke ap gen jou kanmenm kote m ap pwokrastine, men m pa vle pran sa pou abitid e m vle evite sa jan m kapab. Sonje, ou ka itilize Pomodoro an nan fason pa w, selon kantite tan ou twouve ki ap pi bon pou ou an. Se vre ke l t ap preferab pou yon moun pa fè mwens ke 25 minit fokis, men si w santi 25 minit twòp pou ou, si 5 minit se maksimòm ou wè w ka fè nan moman, Swiv ensten w. Paske, gen jou konsa, gen jou kote nou gen mwens enèji ke lòt, nou pa dwe twò di avèk tèt nou poutèt sa. Moman an gen pou l pase, men annatandan, 5 minit fokis pi bon ke 0 minit fokis. E se menm jan pou peryòd poz yo. Si w santi ke w pa byen e 5 minit poz twò kout pou ou, ogmante tan an nan yon fason ki ap benefik pou ou, fè yon balans ou wè k ap bon pou ou ant tan poz avèk tan fokis la. Mèsi anpil paske w te gade videyo sa. M espere ke seri sou pwokrastinasyon sa itil ou jiska prezan e ke ou aprann yon bon ti kantite bagay. Mwen swete w kontinye pataje videyo an e ke ou pataje feedback ou avèk mwen. M ap tann ou lendi pwochen. Se te avèk ou Lousandre Cadet. Bon lendi epi bon semèn. Bye!